Yes, yes, yes. Men nou, men nou, men nou, men nou. Mezanmi, jodi a m rankontre yon ti Ayisyen ki soti, yon jèn ti Ayisyen ki pa gen lontan depi l soti Ayiti. Misye mande m si m pa konn si yo pa pran moun nan travay mwen an. Mwen di l non. Travay mwen an enpe konplike, yo pa pran nenpòt moun konsi konsa nan travay pa m nan. Menm kon nou kote mwen byen avèk mèt travay la, mwen ka ede l jwenn ou travay la. Men se lwil li pral chanje nan machin. Nou pa mande m kont. Misye di m se on filozòf li ye, li fè filo nan peyi l. Li pa kwè l ka vin chanje lwil machin nan peyi blan an. Tande sa l di m nan wi. Li fè filo nan peyi l. Li pa kwè l ka vin chanje lwil machin nan peyi blan an. E mwen menm, gade mwen menm, mwen vo plis ke filo l ap pale a. M fè tout vi m, m ap devise boulon machin, kouche anba machin. Se sa m fè pou m viv. Se sa m fè pou m viv e m vo plis ke filo. Mezanmi jèn ti Ayisyen yo, filo pa mean anyen non mezanmi. Filo pa yon mèrd non men filo se yon just ou fini yon ti etid klasik. Men filo pa yon mèrd. Apre filo, filo pa ka ede w ale ankenn kote si w pa kontinye yon lòt etid. Sispann konplekse mezanmi. Sispann konplekse. Filo pa vle di w se yon filozòf. Filo se yon non, se yon non dènyè etid m panse an Ayiti l ye. M pa t fè tout klas mwen an Ayiti, m pa menm konn sa k filo a menm. Men m konnen si se apre sa yo di segond reto filo, men se jis yon timoun ki fini high school isi, ki chita dèyè l, li pa fè anyen ankò, li pa al nan technical school, li pa al nan inivèsite, epi l di w konsa li bezwen travay biwo. Mezanmi, fè tèt nou travay. Filo an Ayiti pa vle di anyen, pa vle di yon mèrd. Sispann konplekse. Ou ka kòmanse chanje lwil nan machin. Epi, ou kontinye al pran klas pou sa. Kontinye al pran kèk kou mekanik. W ap sispann chanje lwil nan machin kounye a ou pral kòmanse travay nan motè machin. Chanje kawotchou pa dezònè nan yon machin. Si se nan kawotchou w ap kòmanse, lè m te fèk kòmanse nan sistèm mekanik, se yon kawotchoumenn mwen te ye. E kawotchou m te konn chanje nan machin. Epi m vin sòti nan kawotchou m tonbe nan chanje lwil. Sòti nan chanje lwil m tonbe nan transmisyon motè. Pa konplekse. Chanje lwil nan yon machin mezanmi. Se pa tout moun ki gen chans ki ka fè l. Men pa pran pretèks ou se yon filozòf. Yon filozòf ki pa itil ou anyen. Yon filozòf ki p ap itil ou yon mèrd. Epi ou p ap travay nan machin. Chanje lwil nan peyi blan an. Akoz ou te fè filo an Ayiti. Men si filo la te itil ou yon bagay, pou ki rezon ou pa rete nan peyi w avèk filozòf ou a? Sispann konplekse tèt nou jèn ti Ayisyen. Kòmanse yon kote, n a rive nan lòt pwen an. Se kòmanse nan A, w a rive nan Z yon jou. Mwen menm, se sa m fè tout tan m ap travay nan peyi blan an. Se avèk yon bout fè nan men m chak jou m ap devise men sa, sa yo, sa yo, wè sa yo. Se yo menm m itilize chak jou ap devise vye boulon machin, vye pyès machin. Se avè yo m viv, se yo k peye bill mwen, se yo k take care pitit mwen, se yo k pran swen madanm mwen, se avè yo m viv. E l pa twò mal pou mwen. Kòmanse yon, jèn ti Ayisyen sa yo, kòmanse yon kote, n a fini yon lòt pwen. Sispann konplekse bagay reto, filo nou an. ki va itil nou yon mèrd. Pran sa kòm egzanp. Kòmanse nan chanje kawotchou. Kòmanse nan chanje lwil. N a rive pi lwen. Mèsi.